Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Bonsoir, bèl bebe. Ça va, ma chérie? Gad on tenten. Kiyès ki bèl bebe w la? Bèl blak nwa w ye, cheri. Ou pa ka ap inyore m. Ki kaka misye ap pale la? Kòman, kòman? Ou byen bèl, ou byen bèl. Talè, m wè, m gen enpresyon m sou koze w genlè. M pa sou koze. E, se yon kote yon zanmi m, m ap, anfèt, ki te ban mwen pou m te vin kote l. Men l di m se nan zòn nan la. Li di m bon, li ban m adrès la, li di m. Bon, e salopri sa vale w ap vale a, pale! Li di m, kay la, nimewo 28, 22, 34. Bon, nimewo telefòn oubyen nimewo kay la? Nimewo kay. Lè m gade, kay sa, gen menm nimewo a. Sa gen menm nimewo a. Sa gen menm nimewo a. Tout kay m wè nan zòn nan la nèt, yo tout gen yon sèl nimewo. M pa wè ki kote pou m antre. M pa konnen. Wè de kaka mesye. Wè sa kleren ka fè? Kote w wè baryè yo zanman m? Kote w wè baryè yo? W avèg? Nimewo a. Ou wè baryè la baz? Ok. Mwen kout m ap antre. Ki bò w ap antre la? Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Hey! Gon pil tè devan w lan zanmi m. Baryè a. A boutèy kleren sa veye pou pa vide anba baz. Eh! M ap, ou pa kwè m ap frape pòt la. Wè, wè, wè. Pa rans ki gen isi, mesye.